Sa k ap fèt, sa k ap fèt? Istwa a pral kòmanse. Si w te chita, leve. Si w te kanpe, chita. Ban m di nou yon ti bagay. Te gen yon fanm yo te rele Liang King. Liang King nan se yon bouzen Chinese. Bouzen Chinese lan, se yon bouzen klasik li ye wi. Bouzen Chinese lan se yon bouzen pwofesyonèl. Li pa bezwen konn wè mawonnen sou Biscayne nan, sou Miami, epi sou Orlando ou konnen sou OBT an. M pa konn pou New York, sou Flatbush, jan pou di w lan. But, yon bouzen Chinese, kounye a nou te nan yon baz, mwen menm m te la tou wi. Tout bagay ap fèt, bagay san bagay ap fèt. Bouzen Chinese lan gen 10 nèg, pilay, pilay fann. M pa konn kijan si li opere, ou a wè anglè a soti nan dyòl mwen. Ou kwè m pale anglè tou, motherfucker. Tande istwa, tande. So, bouzen Chinese lan, bouzen sa, man, bouzen sa pa gon lè l p ap konyen. So, mwen m panse e dyab fanm sa l pran. E pa dyab lè l pran, non. Fanm nan konn sa pou l fè. Fanm nan konn jan pou l manje. Sa fè l andedan l sèk. Gon bann fanm deyò a, e pa bon koko yo pa ta bon non. Ou pa konprann? Yo pa byen manje. Si yo byen manje menm jan a bouzen Chinese sa, fanm sa yo ka fè anpil kòb nan lari a wi. Ou konprann? Si w se yon pimp, m konnen gon bann pimp ki toujou branche sou emisyon sa, pimp kreyòl mwen yo. Ou konprann? E pa sèl ameriken ki gen pimp non. Gon bann pimp nèg ayisyen la tou. So, istwa a kòmanse yè. Fanm nan menm vin number one nan city a. So, fanm nan vin entènasyonal. Kè sa k pase? Fanm nan nan kapital la, m pa konnen ki jan, Hong Kong? M pa sonje ki kapital la, bagay sa yo. So, fanm nan nan kapital la. Kès ki nèg ki vin renmen fanm nan? Nou p ap sonje ki nèg. Nou p ap believe mwen ki nèg ki renmen fanm sa. Prezidan, prezidan an menm, misye di konsa, li gen 15 jou l ap bat laponyèt paske madanm li kite l. Li pa t vle mete bagay lan nan près la. So, lè nan strip club, konnen fanm nan te fèk moute Hong Kong, m pa konn sa k pase, sa k pase, li kite city kote nou te ye a, bagay sa yo. L ale nan lòt city. So, lè fanm nan rive Hong Kong, man, lè l nan strip club. Ou konn bagay ki strip club la? Si w Ayiti, e gade sou entènèt, STRIP club la, ou konn kijan pou w eple club. Si w ap tande emisyon sa, ou sipoze konn kijan pou eple club. Club la, CLIB. Ou pa konprann? So, mesye, bagay yo kòmanse, fanm nan tonbe sou prezidan Hong Kong nan. So, ou konprann? Fanm sa se yon fanm ki te yon gwo bouzen kote l soti an, nou pa pè di sa, non, yon gwo bouzen fanm nan te ye. So, lè fanm nan, fanm nan yon gwo bouzen l te ye, ou konprann? Gwo bouzen, gwo bouzen. Timoun pase, granmoun pase, fanm pase tou, ou wè kokobe, bay, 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 bay. Mesye, m ap ban nou istwa a, se enjoy m ap enjoy entènèt la avè nou, nou vi, si w vin tonbe sou istwa sa, on fuck yo ye menm jan avè m, so vin vibe. So sa se channel fuck ye a, vin vibe, tande. Ok, so fanm nan tonbe sou prezidan. Lè l tonbe sou bra prezidan, fanm nan fè on jimnastik, on jido. Ou konprann? Sou bra prezidan Hong Kong nan, wi, ou pa tande, ouvè djòl ou. Ey, rewind bagay la, tande l. Ou konprann? So, lè fanm nan tonbe sou bra prezidan Hong Kong nan, fanm sa a vin gen pawè. Ou konnen depi w gen lajan, ou konnen prezidan an gen lajan. Prezidan ap touche. Madanm li fèk kite l, but li pa t siyen prenup avèk madanm nan. Ou pa tande? Man, prezidan Hong Kong nan pa t siyen prenup avèk madanm li. So, tout lajan l tonbe nan bouda l. So, madanm nan vin, m pa konnen, gen lè vi a vin tankou yon sèk li ye. Madanm prezidan vin tonbe nan bouzen, m pa konnen, sa gen lè mwen k ap try pou m fè istwa sa. So, fanm nan vin tonbe sou bra prezidan Hong Kong nan. So, fanm sa vin gen pawè. Li retounen kote l te ye a nan katye kote m te ye a, nan lòt nan lòt planèt, nan e pa lòt planèt, nan lòt bò peyi a. So, li kòmanse chwazi nèg pou yo bat, pou yo koupe tèt. Paske nèg ki pa t bay bon gouyad lè l t ap fè bouzen an. Ou tande, ou tande? Nèg ki pa t ba li bon gouyad lè l t ap fè bouzen an. So, istwa sa, man, m pa konprann, man. M pa ka konprann sa. Nou tande m? Ok, mesye, nou bay nan break, mesye. So, just click next, nan next video, ou konprann? 5 minit m ap ban nou sèlman. Paske, ou konnen, YouTube pa kite, m pa renmen pou upload video 10 minit, ba sa. Mesye, nan next video.